poze. Monchè pa m. Sa k gen la? Sa k gen la? Ou konn poze, nou sot legliz la. Wi, sot legliz la, wi, bon. Mwen kontan, monchè. M te nan lari a la, m sot fè yon ti flannen la, ou konn bagay yo. W ap fè ti flannen, bon. Ale, men nou enpòtan sot legliz la menm. Bon, konnen jou dimanch la, ou pa ka rate non, frè m. Monchè, se byen sa menm. Bagay oke. Tande non. Kòm ou nan fedas lakay la, pou wè demwazèl la lakay la. Oh, l ap byen bouye, wè. Mwen, l ap byen alèz, men l ap byen jwenn lakay la. Trè alèz, baz. Bon, sa fè m mande w, konnen gen seri de bagay, yo twò rapid nan yo, bagay sa yo. E kòmsi l te gen 12 an nan peyi a, men tèlman m wè l alèz, menm. Alèz anpil. Monchè, ou konn fè chwa, wi. Lè kite konsèy w pou w antre moun nan, monchè, bon bagay. Ou p ap fè move chwa. Non, mwen sa bon bagay nèt. Se ekip patnè m ye, ou konnen ke depi yon bèl bagay, se toujou enterese a mwen menm. Ya, men, mwen sa menm, paske fanm nan bon nèt ale, bagay bon bagay nèt ale menm. Bèl timoun. Oh, devan pè Letènèl gen moun. Gen bagay. Se jis mande w di konsa ke pa gen kenn ratman lakay la. Non, tout bagay byen pase. Mwen se alèz, nou byen alèz. Sa mwen la chache kòman w ka foure l nan travay menn. Ou konnen, bagay yo, n ap fè pwosesis la kanmenm pou nou rantre nan travay la. Ya monchè, sa vrèman, vrèman enpòtan si ta mete m nan travay la menn, paske ou konnen. Bagay yo menn, si nou tout nèg ap travay la menn, nou ap peye pi byen. Se sa l ye. Monchè, degaje w menn pou wè sa w ka fè menn. Non, n ap fè sa kanmenm. Monchè, ankouraje a madanm ou frè, kenbe fèm, paske. Non, se pou sa nou konnen ke n ap jere bagay yo. Non, mwen. Monchè, m felisite w, m felisite w pou fanm nan, monchè. M felisite w anpil paske mwen fanm nan. Bon bagay, menn. Bon bagay, ou konnen. Se la nan fanm yo fè pi bon chwa, menn. Ou konnen, bagay. Ah, non, mwen, sa pati, menn. Ou gon bèl moun nan moto, w ap mache nan lari. Fanm nan anfòm, byen. N ap gade, se sa l ye. Ja, menn, monchè. M ap kontinye desann. Ebyen, ok, pa gen pwoblèm, non. Fè wout, n ap kwaze lakay la, n ap kwaze lakay la. Ja, menn. Se wo, e tenten pran misye, misye gen kè l mande m kòman m wè fanm nan. M ap di misye byen de fanm nan mesye, ou wè bèf la tonnè boule m menm kòn li pa genyen non menn. Misye genlè fanm sa nan raje l soti menm misye debake l menm. Oh! Tonnè kraze m. Fanm nan sanble a manje kochon. Non sa fè m mal menn. M ale pito menn. Aksyon! Fanm nan rete la, kòmanse dòmi. Sa k gen la? Tann nou dayè, fanm nan gentan antre la non se. Fanm nan se te gen zanmi. Bon, kounye a m tande aksyon sa. Premye fwa m gen moun ki vin la. Bon, m ap gade nou. Kòman moun nan pa wè sa? Granmoun sa, granmoun la travay, ou pa rele m bagay sa yo pou nou kominike mesye. Ou konn sa, ou konn sa si m kay lan. E tante m tante. Epi li gade m, li gade m. M tou pase m rele devan la. Ebyen, kòman manzè vin a zanmi sa? Bon, kòman manzè vin a zanmi sa mesye? Lòbèy, lòbèy. Kaka, lòbèy. Mawozo a ban nan kou tande. Ouh! M santi m fatige. M pa regrèt ti tan sa non, m te vin pran swen avè w. Hey! Fout! Tèlman w kontan. Bay sa mal di, bay sa mal di pou zòrèt bwa mesye. Mesye, se bò isi a w rete. M pa wè non lè m ap pase bò isi a. M toujou pase devan mesye. Oh! Antouka nou pa wè lontan men m kontan jodi a. Fè kè kontan kwè. Alèz, alèz. Ti moman, menm si nou pa Men kaka. Nou pa wè vre men nou pa. Epi mawozo a panse fanm nan son bon fanm wi mesye. Fanm nan vin isit tankou yon ti egare mesye. Ok. Kèk jou wi. Kèk jou. Kèk jou. Men kaka mi a fout bon men. Tèt chaje. Hey. Kite m pase m te fè trankil tande. Paske konnen m pa konn fè inè konnen Men. Wi. Anben, ok. Ebyen, m pap gen mo non m kontan ti moman. Ok. Tèt chaje ban mwen vin tande. Nou pa m pa regrèt ti moman. Mwen menm osi, m pa regrèt non. San li. Anben, m ale. Ok. Hey, m cho. A pa di konsa te la. Al te ret ap fè la kounya. Panse l al travay wi. Ay Jezi, m mele. Pou di lè kouzen l vin la l pap di l sa. Hey, m fenk vin nan peyi a, m pa t dwe fè sa non Jezi. Antouka, m gen lontan m pa wè li, mwen menm m pa t ka pa fè l. Men kounye a m pran nan cho, li menm li pral lakay li. E mwen k nan cho kounye a wi. A kòz m ap di sa, pou di l ta tripotay konsa. Hey Jezi. Bon, mwen te al kouche pito. Sa twòp pou mwen. Sa m ta fè? M ap swiv si l ap di sa. Alan! Blandine! Wi. Oh. M ap vini. Ok. Oh, ou gentan vini? Nou gentan vini. Sa k regle la menm? Nou la. Kòman jounen an te ye pou w la? Nou anfòm wi. M anfòm gras a Dye. Kòman jounen travay la te ye? Trè byen, trè byen. Oh. Sa k regle la menm? Ah, nou la. Kounye a m te fè yon ti chita la epi m ti ban m leve m antre. Pa genlè m vini m wè sa anndan w. Ou genlè kouche tout jounen. Ah, ou konnen. Moun yo pa nèg deyò a, fè ti chita deyò a la, bay w alèz kò w. M te fè yon ti chita, talè a m antre. Talè a. Ok. La si w te ka lè m vini yon fwa ankò m wè w chita deyò a la, w ap gade ti vi la bagay. M ap fè sa. Ou pa dwa timid anndan kay la non. Kay la e kay ou li ye, mete w alèz. M alèz wi, men w konnen. M konnen. Nou la. Ok. Ou manje? M manje wi. Ou manje ou menm? Ya m manje. Ah ok. Tèt chaje. Ou redi jodi a non? Non, ou konnen. Travay yo konsa yo ye. Ou al travay fò w redi. Tèt chaje. Ya. Ki manje ou te manje jodi a la menm? E rès manje yè a m te chofe. Ou pa grangou? M pa grangou non. Men si m te grangou m t ap di. Se sa. Alò, sa pral nouvèl moun Ayiti yo? Bon, m t ap pale ansanm avè yo nan maten, apre sa telefòn yo genlè dechaje m pa tande yo ankò. Dlo kouran sa k ap kraze Ayiti yo. Pwoblèm wi. Jodi a m wè w vin bonè wi. Bon, ou konnen, gon jou pou sa. Gon jou pou sa. Ebyen, kòm ou fenk vini, m ap kite w al pwòpte kò w epi. Ou pral kouche? M ap antre. Gen lè w fè pou ti dòmi w. Non, ou pa dwa fè l konsa non. E sa vin rete yon abitid pou ou. Menm lè w al travay, se jis ke w ap santi ke tris e paresez. Non, ou konnen kòmsi malèt lan gon bagay sou li, m pral bat pou m ka chèche pyès yo. Men aprè, aprè w a fè sa. Non, paske w di m m pral fè fich nan semèn. Non, ok. Al degaje w, al òganize pyès yo, epi m al. M fatige, m pral okipe kò m. E jan m di w la, kòm m pral peye, m ap anndan. Ou pral anndan? Oh! Gade, kot kouzen an? M pa konnen non. Kouzen! Oh, e pa w t andedan an? Sa gen la menm? Ah, ok, ok, kouzen, pa gen pwoblèm, m konnen, m pa ka pa mande pou ou. Ya. Epi, bon m ale. Ebyen, ok, ale non. Ou pral peye? M pral peye, dakò. Ebyen, ok. Ok. M ale. Oh, kounye a m ap antre lakay mwen la. Oh, te m rele kouzen m wè sa k gen. Ok. Alo? Sa k gen la menm? Kote kouzen w ye? Ki kaka? Non, ban m fon chita. Li mouri, man. Sa l te gen? Machin ki frape l menm. Oh mèd! Yo! Shit man! Se konsa lavi ye man. Pou nèg la poste lakay li fò soti li gentan mouri. Shit! Lavi sa pap dou vre non man. Se sa m pa fè pou kaka sa. Kounya la se nou k la, fò n al oblije, fò m oblije rele Kouzo pou m konnen pou m di l frè l la mouri, m pa konnen paske misye al nan travay m pa konnen si l konnen l mouri mesye. Kèt ban m antre la. Paske la nan ka sa menm, fò m al rele misye. Kèt mesye, pou di freo nan travay m pa kwè l konnen frè l ap mouri non mesye. Kòm bon, nan lavi sa vre mesye, te mesye rele misye m wè si m jwenn li. Kèt telefòn nan sone san repons wi. Te m oblije kite yon mesaj pou li. Kote misye la? Ye Kuzo, ban m di w non frè. Chè bagay yo anpil nan moman la menn. M pa ta dwe lage mesaj la ba ou konsa men m oblije. Chè, frè w la machin frape l la menn. M tande l mouri menn. Antoulèka menn lè w sot travay wa tande mesaj la. Men li mouri bon m pa konnen si madanm ou la. Paske mwen m te sou nan lari kounya m antre. Wa di, wa al gade sa l genyen apre. Wa al gade kòman kote li nan mòg pou konnen sa w ap fè. Paske la mwen menm m gen pou m pati, m gen pou m pati m p ap la, m pa kwè w ap jwenn mwen non. Monchè sa vrèman tris, sa vrèman tris anpil men nou reziye nou se konsa lavi frè. Enben oke. Kèt! Nan ka sa la pa gen chwa non. M pap ka ret ale non paske mwen menm la m gen pou m pati. Paske ka m nan ijan fò m ale. Se vre se lanmò men pa m nan ijan paske misye mouri deja. Si m pa al kote m prale a l pap kontan. Kyèt! Se bagay yo cho frèt menn. Te m antre.